Wouch, lekekepepe. Ayiti ap resevwa reparasyon Thierry Henry nan men Lafrans. Sa se Lekekepepe News, mwen se Max Rousier. Dapre anons ki fèt an Pari, Lafrans prèske mete yon antant istorik pou yo peye Ayiti reparasyon. Kontra ap egzije Lafrans pou li remèt Ayiti 10 milya ewo e voye foutbolè Thierry Henry ann Ayiti. Prezidan Sarkozy di, Nou kwè ke kontra istorik sa ap met fen ak kesyon dèt endepandans sa. Non sèlman n ap peye anpil lajan sa, nou ap fè Ayiti kado pi meyè atakan foutbòl sou latè. Avèk asistans Thierry, Ayiti p ap fouti pa kalifye pou Koup di Mond lan 2014. Otorite ayisyen yo kouri rejte kontra a paske yo di ke sa Lafrans pwopoze a twò piti. Prezidan Preval di, Ann pale serye, kontra sa inakseptab. Premyèman, Lafrans dwe nou 17 milya ewo, e dezyèmman, Thierry pa fò nan foutbòl ankò. Espesyalis nan foutbòl dakò avèk Preval. Yo di ke Thierry kòmanse granmoun e li pa fè anyen anyen depi 2006. Espesyalis yo sijere Ayiti pa aksepte kontra sa amwenske Lafrans ranplase Thierry avèk yon jwè pi anfòm tankou Kaka oubyen Lionel Messi. Nan efò pou li konvenk lidè ayisyen yo, Sarkozy di ke Thierry toujou posede bon taktik avèk fizik. Thierry se yon pwoblèm pou defans. Li ka bay gòl avèk tèt li, pye li e avèk men li. Malgre efò Sarkozy fè, responsab ayisyen yo pa konvenk. Prezidan Preval di l ap kontinye chache yon pi meyè kontra pou peyi Dayiti. Mwen reyalize ke kantite Lafrans pwopoze a kapab ede ekonomi a toutswit, men pa gen doute lan sa. Gouvènman mwen an p ap aksepte toutotan Ayiti pa resevwa mezi lajan avèk yon gwo jwè foutbòl li merite. Se Max Rousier pou Elekekepep News Network.